nèg ki sou rezo sosyo ki santi yo fò, blogè yo, de moun ki gen emisyon online, bagay sa yo. M panse jodi a fò nou rann, fò nou bay, kòman m te ka di sa, fò nou rann sosyete a yon sèvis jodi a. Ayiti bezwen nou nan moman sa la. Sispann! Se lè bagay ki pou fè moun griyen dan sou moun pou nou lage. E pa mwen menm mwen la, dat mwen la, dènyèman m al nan ti bagay, ti chòv mwen parèt nan tèt mwen. On nèg an liy lage chòv mwen, se griyen dan, se bagay chòv, se, ou konprann, men, wi li bon, men gen de bagay ki pi bon, ou konprann sa m ap di w la. Gen bagay ou panse w ap fè moun, ou panse moun nan kontan ladan l, li pa pran plezi ladan l, ou konprann sa m ap di w. E mwen menm m sot pran depresyon sou entènèt la, m te oblije fèmen paj sa, m di, ban m al regle lòt bagay. Èske m ka asepte tout jounen anba yon foto moun vòlè, gang, e sesi, se lòt bò? M pa ka nan, men m ap chache lavi de 7 è m ap chache travay, m al travay, m ap antre lakay mwen a 4 è di maten, m konn antre m tou fatige, m dòmi ak tout rad sou mwen, en, epi pou moun nan li menm ki pa konnen w, se yon sèl bagay ki nan tèt li. Non, e pa sa nou bezwen, e pa sa nou bezwen. M panse, si jodi a, entènèt la te gen yon sèvis enpòtan li t ap bay peyi Dayiti, gang yo pa t ap miltipliye konsa. Nou pa t ap gen tout nèg a zam sa yo. Paske gen anpil nèg la, se entènèt la k fè al pran zam. Depi w annik di yon vye bagay sou moun nan, zòn kote l sòti an, li gentan pa ka tounen ladan l ankò, depi l vini l ap mouri. Kounye a nèg la wè l pa gen chwa. W ap dakò avè m, w ap dakò avè m, Sexy, Sexy, Sexy se yon atis nou pèdi konsa. Tout moun konn sa, se yon reyalite l ye Sexy. M pa di Sexy pa t konn al nan geto a, paske m pa ka di sa. Men afè yon nèg di Sexy te konn. Bon e la, bon e la l moun. E la l moun. Mesye, pandan m ap di nou sa, lè yon nèg ap pale de mwen menm avèk Fantom nan bagay sesi de sesi de lòt bò, mwen m di moun sa, li genlè fou. Nou leve ri Nikola. Zòn ou wè k pa bon an, se yon simityè k separe n avè yo. Kòman w panse ke nou menm nou p ap konn nèg sa yo? Wi n ap konnen yo, wi y ap konnen n. Men, ou p ap jwenn mesaj ke nou menm a nèg sa yo ki di tiye yon moun pou nou, kidnape yon moun pou nou, fè yon bagay wrong pou nou. Men nèg ap toujou konnen nou, ri Nikola. Lè w pran zòn Badè yo. Se yon simityè k separe avè n. Men jodi an, poukisa gen de nèg sou entènèt la k ap di de seri de bagay, o nèg sa yo byen a tèl gang? Se jodi a y ap di l. Se pandan nou vin Izolan, Izolan k fè jodi a w konnen l, oubyen se pandan Fantom vin Fantom, oubyen Ti Djo vin Ti Djo jan l ye a ou konnen sa l konn pale a entèl. Non. Konn pale a entèl la pa vle di anyen. Talè, ban m ajoute yon bagay pou ou. Lè m atis, pa vre? Lè m atis, ann di m rive nan Latibonit m al jwe. Lè senatè Latibonit la vini epi l mande m fè yon foto, kòman m pral di yon senatè pa fè foto avè m? Kounye an, men senatè sa ki gen pwoblèm, yon bon jou epi yo rale foto sa epi yo mete l sou entènèt la epi yo di l sa se e menm yo menm nan, e yo menm menm ki t ap vòlè peyi a, ki t ap dis, ki t ap dat. Sa e sa w jwenn anpil. Si w ap gade pa egzanp, kòm atis, m pa yon nèg ki malelve menn. Nenpòt moun ki mande m fè foto a m ap fè l. Ou konn ki kantite nèg ki nan gang m do fè foto avè yo m pa konn sa? Ou konn ki kantite nèg ki ka fè yon bagay wrong ke m fè foto avè l ke m pa janm konn sa frè m? Se pa oblije relasyon m. Menm si sèten si yo jwenn foto sa epi yo lage l la demen maten la y ap di w mwen nan gang. Donk pafwa ou gon sosyete ki pa ki mechan anvè pwòp tèt li e anvè sa l genyen. Ok, tout tan m ap gad sa, pa gen pwoblèm. Mwen ka dakò ke w pa renmen Izolan. M ka dakò ke w pa renmen Fantom, ou pa renmen Ti Joe, ou pa renmen Bicha, ou pa renmen whatever. Ann di ke, ann di ke w wè nou twòp. Ann di ke ou pa renmen Tony Mix. Ok. Ou wè nou twòp. Ann di ou pa renmen Roody Roodboy, ou pa renmen, ok, ou wè nou twòp. Ou pa renmen Roberto, ou pa renmen Richard Cavé. Bon, nou la twò lontan. Ok, retire nèg sa yo. Ann mete ti jèn yo deyò. Pa gen pwoblèm, ann efase nèg sa yo. Men, si pou efase m pou sa, se vòlò w rele m, se visye w rele m, kèlè se pi piti yo rele visye tou? Kèlè se pi piti yo tou kraze, tout sa yo t ap pote, maji sa yo t ap pote pou moun anvi wè yo, pou moun anvi konnen yo? Kèlè se depi atè ou fè jije tout atis se vòlè, tout atis se visye, tout atis nan bagay wrong? Se sa w fè wi. Nou pa menm ka pwoteje sa n genyen. Epi, ou konn sa. La mizik a la kilti se sèl sa k rete nou la kòm bagay ki bèl e ki bon ke n ap vann tout kote. Ti Joe, ou konn sa k grav nan sa w ap eksplike an? Dèfwa moun nan ki sous prensipal enfòmasyon an, li konnen l ap bay manti. Epi kounye a li jwenn yon bann lòt moun, kòmsi ki manifeste pa menm mechanste an, epi l ap broadcast li pou li. Ou poko wè kote yon nèg, pa egzanp, nèg la gen lwazi, li konn pale a Ti Joe tout tan. Nèg la jwenn yon tèl ke resi baw de Ti Joe. Hop, yo kenbe Ti Joe avèk Tony nan yon chanm. Nèg la zanmi w wi. Nèg la wè tel que reçu. Nèg la gen lwazi pou l rele w, pou l ta di, ki bagay sa m wè a? Oubyen nèg la gen telefòn ou pou l ta ka konfime. Chwa pou l di, a monchè, on joke. Nèg la la fin broadcast li avan, l ap gen dout sou ou, pandan nèg la ap frekante w wi. Anpil moun konsa. Hein, l ap gen dout sou ou wi. Epi kounye a lè l kwaze w, li fè, a monchè, bon bagay. E ap mete w menm de matoni. Pandan li menm li ede broadcast. Bon, ou bliye sa k te rive m. Ou bliye sa k te rive m. Ou bliye sa k te rive m avèk Valéry Numa. Lè m t ap Valéry Numa.